ban m di nou yon bagay. Wè nan vi sa, pa fè moun mal. Tout sa w fè l ap tounen sou ou. Ou ka pa peye l jodi a la, pitit w ap peye l. Pitit pitit w ap peye l demen kanmenm. So vi an se fè respè w, mache dwat. Pa annafè a moun. Lè w dwe moun, peye. Epi lè w dwe moun, pa ouvè kò w. Ou pa ka ap manje pou w ap gra tou. Sa enpòtan. Ok, so se konsa vi an ye. Fè respè w, pa foure bouch ou nan bagay ki pa gade w, pa al nan mari moun, pa vòlò bagay moun, epi fè yon jan kanmenm pou gon bagay ke w konn fè pou moun sa k ap gade w la, k ap kritike w la, pou toujou gen bezwen w. Paske depi w pa itil moun anyen, pa gen moun k ap itil ou anyen tou. Fò gon bagay kanmenm ou konn fè. Li mèt se zong ou konn koupe, li mèt se cheve ou konn fè, li mèt se zo ou konn vann. Bon fè yon jan nan vi a pou gon bagay ke pou konn fè, pou kapab chouchou tout moun. Ok so met sa nan tèt ou pa gen moun ki etènèl pèsonn pa etènèl sa ke yon moun ap fè jodi an li pa la gon moun ki ka fèl pi byen demen ok eksperyans vécu one love babay.